Pèp ayisyen, nou konnen byen kiyès k ap pale avèk nou la. Nou konnen se kòmandan Alidja. Se pa nenpòt kòmandan non. Kòmandan Alidja. Mwen deklare sou tout letandi di teritwa nasyonal ke tout fwontyè ap fèmen apati de 17 oktòb. M pa bezwen mo leta paske n pa gen leta. Se pèp la k pral pran desten l. Pòtoprens, pran desten w. Beladè, pran desten w. Pedènal, pran desten w. Moun Wanament, m ap monte vin jwenn nou Wanament. N ap fèmen tout fwontyè nèt e nou pral wè kiyès k ap pèdi. E pandan n ap fèmen fwontyè yo, nou mande Leta ayisyen akonpanye rapatriye nou yo. Fè zòn Wanament lan tounen yon zòn, m p ap di yon zòn franch, yon zòn de konstriksyon. E gen anpil pwofesyonèl k ap sòti lòtbò a, ki konn gwo konstriksyon, ki konn plante. Sèvi avèk moun sa yo, sèvi avèk moun sa yo pou pèmèt ke Ayiti kapab bay manje, Ayiti kapab gen bèl bilding tou. Se nou menm ki kreye bilding Repiblik Dominikèn. Se nou menm ki fè konstriksyon, e pa Dominiken. Donk tout fwontyè ap fèmen 17 oktòb. E nou pale, n ratifye dèyè l, 17 oktòb tout fwontyè ap fèmen. Rapatriye nou yo ke Prezidan Luis Abinader ap voye tounen Ayiti nan move kondisyon. E moun pa ka sèvi avèk Alidja. Aprann sa byen. Alidja toujou gen yon dènye kou dèyè tèt li. E ke sa k gen zòrèy pou tande, tande. Se yon batay k ap mennen. Mwen se yon lidè e m se yon moun ke tout geto a konnen, tout geto a renmen, e tout geto a konnen ke m pa nèg k ap batay e ni pou ti moso myèt, ni moun ka achte, ni moun ka vann, moun pa ka achte konsyans nèg sa. M t ap mennen yon batay, mwen te konnen ke batay la te gwo nèg, e ke mwen menm m pa t ka ateri kote mwen menm mwen te vle rive avèk batay la. Sètensi ke m te prete men fòt avèk senatè Moïse Jean Charles. Ok, pou m te kanpe ansanm avèk li, paske m te panse nan lespri mwen, misye te gen menm ideyoloji ansanm avèk mwen, asavwa ke chanjman di peyi, asavwa ke lavi chè a ta pral desann, asavwa ke gaz ta pral desann, manje ta pral desann, diri ta pral desann, pwa ta pral desann, lwil ta pral desann, lajan ameriken ta pral desann, eksetera, eksetera. Men, lè n gade jodi a la, tout nèg yo anndan pouvwa, y ap fè milyon. E y ap fè milyon sou do nèg geto, sou do militan politik yo vin rich. Mesye, si n ap rich, nou rich pou yon sèl bò, nou rich pou yon sèl jou. Mwen, m se yon militan politik, tout nèg bezwen m. Tout kandida ap bezwen m, paske m pa abolotcho. Lè m di m ap batay avèk yon nèg, m ap batay avèk yon nèg. E lè m di petèt ke m gen sòlda m dèyè m, kote m kanpe la, m batay ansanm avèk sòlda m. E lè m pale, sòlda m obeyi m. Lè m pale, m pa konn bay sòlda m manti. Lè m di yo m ap fè yon bagay, m kanpe dèyè bagay la e tout moun wè m fè l. M te di ke m ap monte pou m jete Ariel 6 fevriye, tout moun te wè m monte Pòtoprens. E m t ap met bi nan mouda Ariel. E m t ap fè l konn jòj. Paske depi yon nèg kenbe peyi a an otaj, mèt la m p ap ba w manti, m ap goumen ansanm avèk ou. Depi se yon moun ki kenbe malere yo, enpeche malere yo viv, m ap kanpe batay avèk yo. E Guy Philippe lan se yon piga. Fò m di sa klè. Guy Philippe se yon nèg tout moun konnen ke m t ap batay avèk Guy Philippe 2004. Anpil kout zam te mare nan zòn Kafou. E sa m ap di a la, mande depite Beauvil, l ap di w kiyès k Alidja. Se kòmandan Alidja. M pote sa sou do m. M goumen. E m konn goumen. E lè m di m konn goumen, m konn goumen. E lè m t ap goumen avèk Guy Philippe, anpil kout zam te mare. Men jodi a la, youn nan moun ki fè ke m te vin pi pwòch Guy Philippe, se pa rapò avèk Moïse Jean Charles te di nou konsa ke pran mouvman, pran mobil, rele viv Moïse, prezidan Moïse Jean Charles. E konsa bagay la te ye, yo t ap wè m nan mitan mobil la manifestasyon, m t ap rele viv Guy Philippe, viv Guy Philippe. Se te lòd nou te jwenn, pa bay mwen tèt ou manti. Apre sa, gon kout kidon ki vin fèt, yo vin kreye yon krèy 7 tèt. Yo chwazi yon nèg prezidan Vètilè ke pèsòn moun pa t konnen nan nivo politik. Yo te konnen l se te yon ansyen jij li te ye, men pa t gen moun ki te konnen l kòm militan politik. Li te chita lakay li avèk madanm li, li t ap friz, pandan ke nou menm nou t ap pran gaz. Pandan ke mwen menm, avèk 100 000 moun dèyè m, oke, m t ap pran gaz. Yo t ap tire sou mwen. E jodi a la nou wè nèg yo ap banboche sou do militan politik. Gen anpil nèg jodi a la Okap k ap soufri. Lè m wè yon nèg jounalis tankou Ilen, nèg yo ap bwè li. Lè m wè yon nèg tankou Eritan Selesko, sistèm nan ap bwè li. Lè m wè yon nèg tankou Roussan Gran, sistèm nan ap bwè l. Lè m wè yon nèg tankou Louis Ronald, sa yo rele Blanchi, sistèm nan ap bwè yo. Anpil lòt moun ankò, sistèm yo ap bwè yo. De nèg ke w pa t janm te konn wè, jodi a se nèg yo k ap banboche sou do militan serye, militan konsekan. E militan pitit Desalin te kanpe nan lari a ke tout moun te wè. Jodi a si w wè mwen menm Alidja m kanpe konsa, si w wè mwen m pa jwenn, mwen menm m pa jwenn mezanmi, si w wè mwen yo pase m nan kaka, si w wè mwen Moïse pase m nan kaka, ki militan pa pase nan kaka ankò? Mesye m renmen nou tande mesye. Mwen aprè mesaj sa a, yo ka voye sou do byen m, I don't care, I don't mind. Paske mwen m fin viv deja. Sèl sa m rete mwen lè m t ap batay. M te panse ke batay la ta pral chanje vre. M te panse ke Moïse t ap chanje sistèm peyi a vre. M te bay sanm, m te bay kouraj mwen. Men jodi a se pa sa m wè. Kote Moïse Jean Jacques ki t ap pran lari a kont oligak yo? Kote mouvman yo? Kote misye pran lari kote mouvman yo? Kote yo? Mwen jiska prezan m ap pale avèk ou la a. M kite yon maj, m kite yon liy ouvè pou misye. E jodi a la, nou gade kiyès k ap pran le devan, se Guy Philippe. Guy Philippe! E jodi a la, mwen retwouve batay Guy Philippe la wi. E m ap di Guy Philippe, kòmandan Ali Djala wi. Nan depatman Nò a pa gen lòt non. Nan depatman Nò a se mwen ki kòmande l wi. Nan tout jan wi. E nèg kwè nan mwen wi. E jodi a la batay ki pral mennen yo la. Mwen m pa di pèsòn moun atande, atansyon wi, al boule konsila, al boule anbasad. Li pa pwofitab ditou, ditou, ditou. Men nou ka fè manifestasyon. Nou ka kanpe pou n di non. Nou pa aksepte kondisyon ke nèg yo ap depòte Ayisyen. Men asavwa boule konsila a, mwen pa ladan li, boule anbasad, nou pa ladan l. Men gen tout jan nou ka aji. Se yon sèl bagay nou konnen ke si n aji sou li, sa se pwen sansib dominiken yo, fèmen fwontyè yo. Yo fèmen, yo, bon, sa fwontyè a itil. Depi 1 an yo pa bay viza. Depi 1 an, e sa Abinader fè a, li konn sa l fè a wi. Yo te fèmen, yo te fèmen anbasad la depi oktòb ane dènyè. Sa vle di ke pandan mwa septanm nan la, tout viza, tout moun nèt ilegal nèt, pa gen yon grenn moun menm ki Dominikani ki legal, e viza se 1 an yo bay. Sa vle di ke kèlkeswa moun ou te gen mwayen ou pa t gen mwayen, ou ilegal. Kèlkeswa moun ou te gen bon, ou te gen biznis lòt bò a, ou t ap vire Sendomeng, ou ilegal, e li tann kon 1 an vini, epi pou l chase tout Ayisyen. Se yon kalkil li fè. Jodi a la nou menm kalkil ke pou n fè, n ap mande minis Dupuy, n ap mande prezidan an, onorab prezidan an, Lavalas parèy mwen, fèmen, fèmen, fèmen fwontyè yo, fèmen fwontyè Pedènal, fèmen fwontyè Beladè, fèmen fwontyè Wanament, e m ba w garanti aprè 2 mwa, y ap kriye aba, aba Abinader. Jodi a la mouvman, kòm di tout moun Okap rasanble. Tout moun Okap 17 oktòb, mete pye n atè pou n revandike dwa nou kòm pèp lib endepandan, kòm premye pwisans nwa endepandan, repiblik nwa endepandan atravè lemonn. Nou dwe kanpe kòm yon sèl òm. Nou dwe kanpe, nou pa kanpe nan kan divizyon. Nou pa kanpe nan kan rayisman. Yon sèl jan pou n kanpe, pou n goumen kont oligak yo, pou n goumen kont sistèm nan, pou n goumen kont politisyen rabi k ap fè kòb sou do militan politik, pou n goumen pou lavi chè a desann, pou n goumen pou diri desann, pou pwa lwil desann, eksetera. E toutotan ke bagay sa yo pa desann, mwen menm, yo mèt te tiye m, m ap kanpe goumen avèk nèg yo. E nèg yo konnen m ka goumen avèk yo. E m ap goumen avèk tout sa ke m genyen, avèk tout sa m posede. Gen bagay m p ap di la, men m ka goumen, m konn goumen e m gen materyèl pou m goumen. Selon ou menm, ou panse mouvman 17 oktòb la l ap reyisi? Mouvman 17 oktòb la, li dwe sipoze reyisi. Paske pa gen afè ke m se sesi, m se sela. Se diyite nou ki menase. Se diyite nou ki menase. Pandan diyite nou menase, tout Ayisyen dwe pran beton an nèt pou kriye aba Abinader, pou kriye kont Dominiken yo k ap masakre, k ap asasinen tout jèn fi, tout jèn gason, vyole yo, bat yo. M ap mande minis Dupuy, gen yon ansanm de dokiman, gen yon ansanm de imaj k ap veyikile. Poukisa ke w pa pran imaj sa yo pase l, pase l sou gran ekran nan l'ONU? Pase gran, pase bagay sa yo nan l'ONU. Montre ou gen yon pakèt imaj dominiken ap bat ayisyen, maltrete yo. Gen de moun la gen youn ki rale yon zanima youn nan tèt, ba l nan tèt. Gen fanm y ap vyole. Gon fanm k ap mande pitit la, l ap kouche lèt nan tete l, ap di l gen pitit li lakay li. Y ap antrene, sa se vyolasyon flagran. Nou gen de prèv pou yo penalize gouvènman Abinader la. Se paske nou pa gen bon dirijan. Si te gen bon dirijan jodi a la, Abinader ta sipoze koube devan nou. E jou k ap vini yo la, nou wè gen nasyon ki vle kanpe avèk Ayiti. Tankou le Mexique, ki kòmanse ap depòte Dominiken. Yo kòmanse depòte prè de 3000. Le Chili pral fè pa l tou. E jodi a la nou mande pèp ayisyen an kenbe diyite nou. N a pral fèmen fwontyè a 17 oktòb. Nou pa gen dat. Bagay la 14 oktòb, 17 oktòb, mwen deklare e m ap monte Wanament. E depi w wè m di w m ap monte, m ap monte. M ap monte ak tout eskòt mwen. 17 oktòb, n ap fèmen tout fwontyè pou n reklame dwa nou, pou n reklame jistis e pou n reklame reparasyon a tout Ayisyen ke la Repiblik Dominikèn asasine, vyole e nou kanpe 17 oktòb dèyè Guy Philippe pou n mennen batay ke n ap mennen nan depatman Nò a. Donk, ou menm ou plis aksantye sou sa k ap pase an Repiblik Dominikèn nan, men Guy Philippe li menm, li plis aksantye sou sitiyasyon peyi a ki pa janm chanje, lavi chè a, ensekirite, bagay yo rete menm jan, okontrè se pi mal y ap pi mal. Donk Guy Philippe li menm l ap pran lari a pou kapab mande depa Garry Conille epi CPT a. Alò, Guy Philippe ap pran chèn revolisyon an nan fason pa l, men pèp la li menm tou ap reklame dwa l nan fason pa l tou. Nou menm nou pa kwè nan okenn politisyen peyi Dayiti. Se pèp la ki pou pran desten l. Pa gen pèsonn moun k ap vin mennen pèp la ankò a la bouchri. Mwen m p ap fè nouvo rich ankò. Aprann sa byen, m ap di politisyen an, pa janm panse ke nou pral itilize Alidja ankò pou n al fè nouvo rich moun ki pa t anyen. Pa janm gen bagay konsa. E pèp la k pral pran desten l, e pèp la pral pran desten l, e n ap pran desten nou wi. Ayiti pa p rete konsa non. N ap pran desten nou. Se grenadye alaso, sa ki mouri n ap vanje yo kanmenm.